Nan moman ke n ap pale la, nou fè yon konsolidasyon e nou kontinye ap pran enfòmasyon pa rapò a nonb de moun ki viktim. Malerezman, bilan an, m ta ka di ke li aloudi. Nou denonbre 724 moun ki mouri, don 500 nan depatman Sid, 100 nan depatman Grandans, 122 nan depatman Nip e 2 nan depatman Nòdwès. A dat a kounya la, nou genyen 2800 blese ke nou anrejistre, sa se blese ke nou reyisi wè ki pa vini nan sant ospitalye, sa se san konte sèten moun pwobableman ki do pa ko rive oubyen ki pa rive ke kont, paske rechèch yo ap kontinye toujou anba dekonm nan sèten kote, ke genyen de moun ki toujou anba, m ta ka di, debri, swit a tranblemanntè a. De maniè global, nou genyen yon gwo bilan nan tèm de enfrastrikti, sètadi ke sa nou rele enfrastrikti, n ap pale de bati avèk, m ta ka di, lòt estrikti ki egziste yo. Anpil lekòl, lopital, otèl, legliz, gen sèten antrepriz prive ki afekte tou, oke. E nou genyen yon bilan ki kanmenm ase lou pa rapò o bati. Si n ap pale de bati a, nou kapab di ke gen 1500 kay ki detwi, nou gen 3000 kay apeprè ki andomaje nan depatman Sid. Pou depatman Nip ki trè dirman atenn tou, nou genyen 899 kay ki detwi, 723 kay ki andomaje, oke. Pou depatman Grandans, gen 469 kay ki detwi, 1687 kay ki andomaje. E sesi, jan n di an, nou pral gen plis done ankò nan pwochen rapò de sitiyasyon ke n ap genyen pou n fè. An tèm de enfrastrikti woutyè, nou te konnen ke te genyen pon ki sou rivyè Glas ki relye wout, ki relye vil Dèkay avèk vil Jeremi, donk sou wout nasyonal sa a ki te afekte. Gen yon gwo travay rapid ki te gentan fèt pou retabli pon sa a pandan jounen yè lan. Men yè swa, pandan ke te gen de replik ki fèt nan depatman an, gen 2 lòt eboulman ki fèt sou wout la, se ki fè ke la, kounye a la, gen yon travay aktif k ap fèt pou nou kapab debloke pòsyon sa a nan wout la, pou nou kapab asire nou ke, jan n di an, ke pèmeyabilite wout la, donk aksesibilite wout la, li la, e ke jisteman nou kapab kontinye fè travay dentèvansyon e de sipò a moun ki, m ta ka di, ki viktim yo. E an tèm denfrastrikti, jan n te di talè a la, n ap pale enfrastrikti, n ap pale de, an plis di bati, n ap pale de jisteman wout, eksetera. Nan Grandans, gen 3 sant sante ki andomaje, gen 3 lekòl ki konfime detwi, yon legliz ki seryezman andomaje, donk ki initilizab, e nou genyen 2 pon ki andomaje, Ti Gino 2 avèk Vòldwòg, ki aktyèlman la jisteman andomaje e ki ap resevwa evalyasyon, y ap fè evalyasyon sou yo pa travo piblik pou nou kapab retabli yo o pli vit. Nan depatman dè Nip, nou genyen PNH ki, estrikti PNH yo, don yon komisarya avèk yon prizon ki andomaje, e nou genyen yon komisarya nan Baradè ki konplètman detwi. Nou gen 5 legliz ki andomaje nan depatman Nip, oke. Nou gen 7 lekòl ki atenn tou, e nou gen blòk administratif de lopital Lazil la ki atenn. Yon pwen ki enpòtan, se ke nou gen 2 far ki nan lanmè ki pèmèt navigasyon ki ranvèse nan zòn Gran Boukan. E nan depatman Sid, nou gen 9 egliz ki detwi, nou gen 2 otèl ki detwi, 3 egliz, yon twonson wout ki ale vè Pò a Piman ki seryezman andomaje, pon Damasen an andomaje, e jan n te di talè a la, nou te pale de glisman teren ki fèt sou wout nasyonal nimewo 7 ki relye vil Dèkay avèk vil Jeremi. Yon bagay ke nou kapab di, se ke la, pou le moman, tout aksyon e aktivite, jisteman, de repons e de sekou yo, yo an kou. Nou gen yon pakèt travay ki ap fèt. Nou gen yon ekip sovtè, sapè ponpye volontè ki sòti Okap yè maten, yè pandan jounen an, e ki rive Okay, e ki deja fè yon pakèt travay pou sove moun, retire moun anba dekonm, e nan plizyè nan estrikti sa yo ke n ap pale a. Ekip sa a toujou a pye dèv, yo kontinye ap travay. Y ap travay non sèlman nan vil Okay, y ap travay nan tout zòn Kanperen, e Pò Sali, e la yo pral eseye degaje yo pou yo pi, pandan jounen an, monte nan lòt zòn ki m ta ka di ki yon ti jan rekile yo, ki poko resevwa asistans. E nou kapab di tou ke an tèm dasistans e de kowòdinasyon, nou gen yon gwo enterè, yon gwo apui de kominote entènasyonal la ke n ap di mèsi. Nou gen plizyè nan peyi ami nou yo ki deja ofri èd yo e ke nou òganize nou la pou nou kapab kowòdone èd sa a. Donk nou travay avèk yo pou nou kapab di yo men kisa ke nou genyen kòm bezwen. Dayè nou fè yon lis sòti ki genyen lis, ki gen bezwen de baz ke nou genyen yo, yon fason pou si yon moun vle pote yon bagay pou se nan lis bezwen an ke w pote l, yon fason pou nou kapab vrèman itilize resous la pou popilasyon an e vrèman fè travay de dispatching, sètadi ke fè resous yo ale kote pou yo ale, yon fason pou tout diferan, m ta ka di depatman sa yo e komin sa yo ke m sot pale la, yo kapab jwenn yon apui. Lojistik la deja an kou pou ke deja genyen de ekip ki sòti Pòtoprens ki ale vè zòn afekte yo, ke se swa pa vwa elipòte, pa vwa maritim, men osi pa vwa terès, ok. Nou gen de ekip la aktyèlman la ki pran wout lan e ki pratikman ap rive la nan zòn sid, ki ap rive sou Nip, ki se yon depatman ki trè afekte e ke nou gen tandans bliye, paske tout moun fokalize sou Lèkay, men depatman dè Nip, patikilyèman Baradè, nou gen yon panse espesyal pou yo, paske yo gen yon gwo, m ta ka di, yo pran yon gwo frap, yon gwo chòk, e gen plizyè replik ki fèt nan zòn sa a, tout pandan sware a yè swa. Donk, jan n di an, ekip nou yo a pye dèv, yo nan wout, yo genyen ki rive deja e ki kòmanse travay, e travay sa yo ap fèt sou lobedyans e kowòdinasyon otorite lokal yo, patikilyèman otorite pwoteksyon sivil yo, avèk otorite delegasyon yo. Dènye pwen ke m ap raple, se lefèt ke nou kanmenm sou enfliyans, alò nou pral sou enfliyans tanpèt twopikal Gras ki li menm ap avanse. Nan moman ke n ap pale la, dimanch maten, 11 è di maten, tanpèt twopikal Gras pratikman sou Pòtoriko. Si li kenbe vitès li avèk trajektwa li, nou ta sipoze jwenn enfliyans tanpèt twopikal Gras demen pandan jounen an, pou ne pa di demen nan fen jounen an. Men jodi an deja, inite idwometewolojik ke n ap travay avèk li ap sòti yon avi metewolojik e nou pral ogmante nivo vijilans lan jan ke n abitye fè l e nou pral kontinye fè pase mesaj de prekosyon yo. Donk sesi se yon fason pou m di tout moun deja mete bab nou alatranp, kontinye egzèse mesaj de prekosyon yo, ede nou releye mesaj yo yon fason pou nou kapab diminye enpak tanpèt twopikal sa ki pral vin ajoute sou tranblemanntè ke n ap jere deja. Donk, m ap rasire tout moun ke Pwoteksyon Sivil abò, nou tout nou mobilize, ke se swa nan nivo nasyonal, nan nivo depatmantal oubyen nan nivo lokal, e n ap rete mobilize akote popilasyon an, n ap gen pou nou fè kontinye fè sikile enfòmasyon yo e vini nan yon pwochen pwen avèk jisteman nouvo enfòmasyon pa rapò a aksyon ke nou fè. Gouvènman an mobilize. Nou aktive KOUN nan, sa vle di ke sant operasyon durjans lan an mach e tout minis yo o nivo nasyonal yo reyini isit lan pou pran desizyon pou nou fè fas a katastwòf sa ki rive nou. Mwen vle remèsye kominote entènasyonal la ki mete a dispozisyon nou materyèl, avyon, elikoptè e menm bato pou nou fè fas a katastwòf ke nou gen la. Mwen vle remèsye tou manm gouvènman ki ap travay san relach, sèten nan yo sou le teren e n ap fè yon rotasyon de minis sou le teren pou ke yo pli prè de popilasyon, pli prè pou sèvi yo. M vle remèsye tou popilasyon an ki montre l anpil solidarite. Nou vle, pandan peryòd katastwòf sa a, bay on repons pli adapte ke sa n te bay an 2010. Tout èd k ap vin deyò, n ap eseye, n ap dwe kowòdone avèk la Direction de Protection Civile. Se yo ki pwen fokal pou tout èd k ap vini an ijans lan isit la. Nou pa vle èd vini degaye, chak moun pote sa yo vle, e menm defwa pote bagay ki inadapte e ke nou gen difikilte pou nou detwi yo menm. Anfen, m vle di a popilasyon an, nou ap viv on peryòd difisil. E se moman pou ke nou tout nou mete ansanm pou nou gen on pli grann inite nasyonal, on pli grann solidarite avèk moun ki pi frape yo. Ann bliye kerèl nou yo, ann bliye tout bagay e ann vini an èd a moun ki pli pòv yo e moun ki plis an difikilte kounye a.